maman lele woy. Oh i maman lele woy. Rele i maman. Bonjou, bonswa. Se yon plezi mwen avèk nou nan emisyon an. Jodi an mwen vin pale nou de manyòk. Manyòk ki gen anpil vitamin e ki enpòtan anpil. Manyòk la genyen ladann vitamin A, vitamin B, C, E. Li gen manyezyòm, sèl minero, fè, kalsyòm, potasyòm, sodyòm, fosfò, manganèz, zenk. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Gade yon peyi k ap gaspiye. Gade yon solèy cho k ap gaspiye. Nou retounen apre poz lan. Jan nou te di an, jodi a n ap pale de manyòk. Manyòk, li bon pou sante zye nou, sèvo nou, sistèm sangen an, po an, zo nou. Manyòk la gen 70 pousan glisid ladan l. Manyòk bay anpil enèji. Glisid ki nan manyòk lan, li konpoze avèk amidon. Manyezyòm ki ladann nan, li pèmèt li ranfòse defans iminitè lan. Manyezyòm ki nan manyòk lan, li pèmèt li ranfòse defans iminitè òganis lan, men li kontribye tou nan bon fonksyònman misk yo ak sistèm nève an. Potasyòm nan, wòl li, se nan enfliks nève an epi li ede kontraksyon misk yo ki nan kò a avèk kè a. Vitamin C ki nan manyòk lan, li pèmèt li tou byen absòbe fè non eminik yo, sa vle di sa nou jwenn nan legim yo. Manyòk lan pa mal pou dijere. Manyòk lan san gliten. Li bon pou moun ki soufri maladi kolyak. Li bon pou dyare, pou iritasyon kolon, sitou sou fòm amidon an. Amidon ki nan manyòk lan ki fè w santi vant ou plen lè w manje yon bon bout manyòk. Ebyen, manyòk lan bon tou pou moun ki gen pwoblèm lestomak. Li soulaje lestomak ou lè w manje manyòk. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Angeline Michel, mwen vin fè w konnen enpòtans plant yo, pye bwa yo, chak grenn fèy, kòman ou ka itilize yo, kòman ou ka prepare dòz avèk yo. Pou sa, ou kapab swiv nou Echo Jounal sou Twitter, Facebook, YouTube. Si w vle antre an kontak avèk nou, ka tape 36 23 44 04, 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou. Nou retounen apre poz lan. Jodi a nou te pale de manyòk. Ebyen, manyòk ki gen anpil vitamin ladan l, manyòk ki bon anpil. Ebyen, amidon ki nan manyòk lan tou, li bon anpil tou. Se la nou mete yon fen nan emisyon an pou jodi a. N ap remèsye tout moun ki t ap swiv emisyon an. San n pa bliye abòne, like, kòmante. Ou kapab rele nou nan 36 23 44 04, 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou. Gade bèl gason k ap gaspiye. Gade bèl jenn fanm k ap gaspiye la.